Tira dos dedos ali pro goleiro. Uma defesa. Se sa pèp la k ap pale an, se yon dechoukaj k ap fèt la. Nan minit sa, Motors lan, anpil machin ke ap pèdi lavi yo. Anpil machin ap pèdi lavi yo, anpil machin ap boule. Prè de 3 ou 4 machin la k ap boule la. E gen ki poko pran men ou konnen yo sou liy. Donk yo sou liy. E depi premye aprè dezyèm nan ap pran, twazyèm nan ap pran. Ebyen se konsa. Men ni, nan minit ke n ap pale an la, se konsa lakou Universal Motors lan li menm li ye. Pèp la li menm ki tankou desen myèl anndan lakou an la k ap piye batri, plizyè moto deja ale, plizyè machin kraze, plizyè machin tou yo rive y ap pran tou. Donk ann gade kòman sa li menm ye. Anpil bèl machin deja rive pèdi lavi yo nan garaj la. Men ni, tout la yo se machin k ap kraze, machin ke y ap pran. Nan minit lan la se machin k ap pran, machin k ap boule. Anpil, anpil bèl machin. Nou wè nan garaj lan la, e gen machin, gen FGPN, plen lòt machin ki te nan reparasyon, mesye yo menm. Sa yo kraze, sa yo vòlè yo, y al avè yo, yo piye yo. Donk, an nou swiv, an nou swiv. An nou swiv. Plizyè machin, bagay la ki mangomen. Bagay la ki mangomen nan Universal Motors lan la. Se pa de machin ki pa boule, se pa de machin ki pa piye. Men ni, nèg yo kraze tout machin yo. Donk, yo pran batri, e, alò, radyo yo, yo pa gentan pran radyo, yo pa gentan pran lòt bagay. Men gen anpil, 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 anpil lòt bagay ke mesye yo menm yo pran. Machin yo vit yo kraze, vrèman andomaje. Jan ke nou kapab konstate, bagay la li menm ki santi di nan garaj lan la. Nan garaj lan la, bagay la ki vrèman santi di. Bagay la li menm ki vrèman santi di. Yo kraze, yo kraze yo, men. Alò pi fò batri machin sa yo, pi fò ale. Yo kraze yo, y ap kontinye pran dife, y ap kontinye boule, sa fè nenpòt 4 a 5 machin ki anba dife la, pi fò kraze, pran batri, pran tout bagay nèt. Donk, anndan Universal Motors. Machin deja rive, machin k ap boule, machin tou nèf k ap boule, plizyè moto yo menm deja sezi. E moun yo yo menm nan lakou an la, yo fin debòde la. Y ap kraze plizyè machin, kraze plizyè machin, anpil machin. Nèg yo jwenn kle yo, yo pran. Misye pa ka manje lòt bò a, li pa ka gen limyè lòt bò a, li pa ka gen pitit ki pral lekòl lòt bò a, yo pa fè lopital, yo pa fè dispansè, yo pa fè sant sante. Universal Motors lan, anpil machin ap piye tou. Nan minit ke n ap pale an la, se yon dechoukaj. Se sa pèp la te toujou ap di an, se sa pèp la t ap pale an, se yon dechoukaj k ap fèt la. Nan minit ke n ap pale an, men ni, nou nan lakou Universal Motors lan, anpil machin ap pèdi lavi yo. Anpil machin ap pèdi lavi yo, anpil machin ap boule. Prè de 3 ou 4 machin la k ap boule la. Gen ki poko pran men ou konnen yo sou liy. Donk yo sou liy. E depi premye aprè dezyèm nan ap pran, twazyèm nan ap pran. Ebyen se konsa. Men ni, nan minit ke n ap pale an la, se konsa lakou Universal Motors lan li menm li ye. Pèp la li menm ki tankou desen myèl anndan lakou an la k ap piye batri. Plizyè moto deja ale, plizyè machin kraze, plizyè machin tou yo rive y ap pran tou. Donk ann gade kòman sa li menm ye. Ou bien déloger, ou maîtriser des hors-la-loi, wi, armés d'armes illégales, oubyen kòm yo plizyè d'armes illégales, wi, au village de Dieu. Ebyen, dèfwa ou konn di l'opération avortée, men se pa sa. Oubyen tuer dans l'œuf, pas du tout. C'est plutôt on vaste campagne d'humiliation et sur le vif à travers des corps ki vrèman te enspire l'horreur, la peur, ki te enspire la cruauté, wi, t ap gade kòman yo t ap trennen yo, tèt yo avèk anpil san. Yè nou bay kèk non, men pa bliye mwen menm ak Fedline, nou te byen di l, se tenant compte, paske au sein de la radio, on n'a pas mené une enquête à l'intérieur du village pour pouvoir vérifier et vraiment avec exactitude les noms des policiers manquant à l'appel, des policiers qui vraiment sont tombés sous les balles, pas assassines, puisque les policiers là étaient entrés au village pour, dans un premier temps, tuer, se lagè yo t al fè, se fas a fas yo t al fè, dakò? Ebyen, fièrement, ils ont été atteints, men kò yo pa kab rete konsa. Kot kò yo? Ebyen, nou te li kèk non, men se pa nou non. E m te byen di l, suivant le rapport du RNDDH, paske n tande kèk lòt voice ki ta fè konnen genyen nan non yo ki ta anndan vivan. Nou pa konnen nou menm. Total konfizyon, ebyen, cette partition, cette note doit être exécutée.